Bondye beni w. Tande m byen. Bon, lè w pral legliz, ale legliz paske w renmen Bondye. Asepte Jezi Kris paske w renmen Jezi. Ou konn sa, ou konn poukisa m di w sa? Ou wè si w ap gade sa k ap pase andedan legliz, ou p ap janm fè levanjil. Sa k ta di w dans le livre de 1 Samuel chapitre premye a kèlke vèsè. La Bible di lè Ann ap soufri, lè li antre nan tanp lan, moun ki imilye Ann, se pwòp sa. Sa vle di, e sakrifikatè a ki ta la pou li ta kapab pran Ann pou li ede l nan pwoblèm li ye a, e se sakrifikatè sa menm ki imilye Ann. Kesyon, Si Ann t al nan tanp lan akoz de sakrifikatè a, li t ap sòti san benediksyon an. Men Ann t al nan tanp lan paske l te bezwen Bondye e l t al chache Bondye. Nan sans sa, sispann al legliz pou pastè, sispann al legliz pou dam misyonè, sispann al legliz pou dyak, al legliz paske w renmen Bondye, paske w renmen Jezi Kris. Tande m byen, w wè legliz, Se sèl lame ki touye pwòp sòlda l. Lame yo ansenye w lè yon sòlda tonbe, ou dwa ba l men. E nou konn gade fim, nou wè sa. Lè yon sòlda tonbe, kisa k pase? Zanmi n nan, sòlda parèj li a, li pran l avèk yon men, l ap tire sou advèsè a e l ap pote sòlda l la pou l kapab ede l. Men nan kan pa nou, e pa konsa. Lè yon moun tonbe, angiz pou yo ba l men pou l kapab leve, yo pito pyetine l atè a. Kounye la, si w t al legliz pou moun, w ap chite. W ap chite. Men si w t al legliz pou Jezi de Nazarèt, menm si moun pyetine w, menm si moun pale w mal, menm si moun imilye w, menm si moun rayi w, w ap still ret anndan levanjil, paske w pa t antre anndan levanjil pou moun, men w te antre pou Jezi Kris. Tande m byen, sispann al legliz pou moun, men al legliz pou Jezi Kris pito. Renmen Jezi Kris. Viv pou Jezi Kris. Wè si e pou moun w al legliz, w ap rayi moun. Paske moun ou pa ta panse a, se li menm ki rayi w. Se li menm k ap pale w mal. E se li menm k ap imilye w. Men plis ke w t al legliz pou Jezi Kris, kèlkeswa obstak ke w jwenn anndan legliz, ou p ap abandone. Ou p ap kite sa. Paske ou pa t al legliz pou moun, men w t al legliz pou Jezi Kris. Mwen konseye w menm k ap gade videyo sa, sispann al legliz pou moun. Piga w di m ap kite levanjil paske yon moun pile w. Pa di m ap kite levanjil paske yon moun te pale mal avè w, pastè a pa t pran swen w. Tande, ou t al legliz paske w renmen Jezi Kris. Dakò? Dakò? Bondye beni w.